Eske goun ger ki deklan chela? Premier eleman informasyon te fe kwe? Se ta an divizyon an kwa ki genyen? Ant ba gang krasi baryen? E pi gang katsa ma ouzo? Selon premier eleman informasyon ou te fe kwe ke? Ne yo ta divize, se apre yo tal kase, usine tropik S.A., ta asemble la jan mal separe, oubyen sa ou pre mal separe, e pi batay me te pie, se sa, promye parol yo te bay, e sa tro apwaya swam te ekrim te di moun yo, atensyon, evite zon sa oubyen pou yi dansi wap fe zon sa yo, Parce que tu as semblé gouverner encore. Et situation compliquée. Parce que premier sans qu'on te joigne, tu as tombé en bas balle. Et puis, nous continuons à chercher pour nous connaître ce qui passé. Jusqu'à ce que nous jouions une vraie information, hein, avec image. Donc, ce n'est pas ça que tu as dit avant. Tendez ce que tu passé là-bas hier soir, la société. Mse zi. Ye okay. te. Hey! Ti John. Mse zi, wii. Oui? Son ti kout lo malpren, wii. Oui? Sa wap ten de la. Se kout bal kap ti reyeswa nan taba, wii. Oui? A ah o. Oh. Wam tou nel ti John. Tou nel an kwa bou pepla. Sa wap ten de la. Se kout bal ki tap ti reyeswa nan taba. Zi, Kote neg yo jwen. Kalite zam sayo. Tan de peyi ya. Ni me kote ney. Mwen mwen se nan film kon ap gade. Mwen pa gade film gare souvan. Me lem fon ti gade. Se nan film kon ap tan de bagay sayo. E mwen di ou. Sayo tasamble se bayi tou nef. Nan bayi resan. Nan bayi resan. Tou ti joun tou nan an kwa pou peyi ya. Sa se nan taba nou ye Nan yo vide bal nan taba yoswa Mwen mpense se an Ukren Miegesner Altina, je te salu M salu egalman Florence Kap fete jodia Florence Dure El Luce Ok Petit finali nou <laughs> Pa yon probleme Mal chèche komprenn sa k'pase. Ba m di n sa k'pase. Eske n sonje, n te kon ap pale nan pil de site doudoun. A l'epok, te gen yon on e, on chef gen kirele Y ki tap komande, Yves Lionel, ou chote la repiel, devine pase kon nan bay Dominique Hilaire. Et nous ka, vais partager quelques images sur l'écran. Monsieur, dans ça y image On ça. Ou après, monsieur, le livre sur le m'a dit qui est ce qui est, qui est le Dominique. là Tout le monde n'a pas pu c'est soldat, vite l'homme. Il qui mourent déjà, c'est non. Nègre têtes Johnny joie, ça, monsieur, les autres, ils Criminel, les criminels, le Eh bien, écoutez la société. Le coup de balle, ça va tirer. Je chercher qu'on ait ça qui passer exactement. Paske Dominik, ma di chante nan well li, pandan negyo a prepare yon atak pou yo fe, konti magali nan kwa debouke, gen yon bal ki pati, nan men negyo, ki fan piye Dominik. Men Dominik, neg ka bout pradalon ouj la, ki apye sou motosiklet la. E mi chante Dominik, ki se chef gang si te doudoun. Chande la sosyete. Mwenen, Le fe ke piye misye te eklate an bal, el pat prel nan tete dan piye te prel. Yo te oblige deplase misye nan site doudoun, pou l tal pran swen nan katye jeneral ne gyo. Yon gen katsan ma ouzo. Le fe ke misye vin paka, misye bagen tout mobilite l jante avan, l anman sanjou replase misye pa an certain blou, yo re le misye tou mal fekte, Eh c'est monsieur qui t'a remplacé Dominique Hilaire dans Cité Doudoun comme chef gang. Qui s'est passé Monsieur Sayo qui vient font faire entente avec gang Crasé Barrière, vite l'homme à diriger, ça fait plusieurs semaines que tu as signalé ça. nest a un plan pour attaquer gang chez méchant si on tatouille l'autre On a dit béni soit l'éternel Mais ai dit d'aller, le cas Le est arrivé Malheureusement C'est la population civile qui paye pour casser une victime Et eh bien qui s'est exactement Mal cherché qu'on ait plus Nous créons créé une diversion hier soir Sous prétexte qu'il y a une division entre eux Alors que ce n'est pas vrai Paske diversyon kreye an, se pou ta fe kwe lot nek gina lot bazan fasyo, par exemple, chenek, chenek, chenek chan yo, menm volo yo, yo ta fe kwe gen division nan ekip kat sa ma ouzo ak kaze barye, de gen krininel kap frape. Se pa sa ba lan yi. Ebe, kontre ou mak sa moun ap di, Ki panse se neg chen me chan ki te atake Neg site doudoun ye swa e pa sa ba lan ye Neg sa yo ki panse yo se tou gwande nan site doudoun Apre yo fin kase tropik S.A. E se kon sa Dominique te fonksyone Paske tout anto brise nan zon nan yo oblige Negosye pou yo fonksyone pa gen l'Etat E se sat fwa wey Vite l'omman de yon raje a. Ge plizyon antropri sou tabate kon peye misye ki deside pa peye el anko. Kouni a misye soti grifli pasko ou pa kaba peye sou vle fonksyone. <laughs> Son peyi difisil. Wilderson. <laughs> <laughs> Nan nou desen alte a bon chache san bezwen. Tande bien, oui. Ebyen, eh le neg sayo deside brote... Pour suspendre P. Dominique, ça, Monsieur fait. Depuis bon, où un ego menace ou appelle les fans la Coup de Balle. Et Eh bien, c'est même pas bah, ça l'ego fait. L'ego a casser cassé entreprise là avant hier soir. On parlé sur ça. Et malgré ça, il est pas satisfait. Et eh bien, t'as semblé que l'ego pensait que yo a la il a bouvert quoi, yo. Ebe, eh se goun patrou la polis nan brin, yo e patrou ne, yo e patrou ne, yo patrou ne, goun patrou la polis nan brin. Pendan chef gen ki remplace Dominique la, adem do son gro chef, di one kap dirje site doudoun. E lo di site doudoun, remi se menm ekip la. Adi lo ne kap dirje site doudoun, son gro zafè. Ebe, pendan misyo rete nan site ya, la pou ve zel li, li, li tabral met piye la te, pou la atake, e l pat konen, si te gon patrou yi polisyer nan brin, e l e, e, pat konen, e l pat konen si yo tante, e bi se pan de misye, a pou ve kol, e bi yo vize misye, yo gaye sevel monshe, li tombe l ba leve, li tombe l ba leve, kounia sak pase, Le nègre tendait un chef qui tombait, parce que on chef par l'on Et monsieur pas tombé seul. Il était même dit, c'est deuxième chef là tombé. Mais pas contre, s'il y a deuxième chef ou y a troisième chef, sauf que monsieur gon l'autre qui tombait même qu'on Il y une image là. Ça dit, pas seulement monsieur tombé, monsieur tombé gon l'autre nègre qui tombait même qu'on tavelle, bon machine. La police vide nègre à tombé ou tombe ou pas levé. Mortellement blessé, commandant Jean. La police bon, stoppait, hein. la police bon, pas tout, il est vagabond, non? Il stoppait action, n'est-ce pas? un problème. Eh bien, ça qui passait, n'est-ce pas? Fâché. N'est-ce pas? Poté bourré. N'est-ce La police résistait. C'est ça que fait-moi. C'est volonté de pas gagner. Comment imaginer? Et pas, pas de gampille policier de faction, ça. Yon pil polisye, nout faksyon sa. Ou patande, kom si yo vwey, vwey sou goup, ou, oh, nou yon renfo, renfo. Kom ou imajine? Polisye paret, ou pak et polisye, ou pi pe ke bandi ya. Se sa te fe, bandi ya panse son afe liye. Ou neg pral non pon, li pral nan pos, fol kon blen det men el, bas el pe, men l'oblije. En pol pa fet an fe. Louis Sadraque, vous qu'on aime pas qu'à montrer, imaginez, mon cher, pour mon télégramme. Gardi, gardi, quand télégramme, est fou, mien, ou crasez, bah, là, papa. Imaginez, là, faut voir, peuple, là, même pas qu'à laguer au sur écran ou comme ça. Eh, écoutez. Ça veut dire que, c'est pas comme si cinq blindés qui campaient, par terre à un C'est pas dix blindés. C'est ça que fait, me doux, que, tout pouvoir, ouais, on prend poste, que hein? C'est parce que pas qu'il volonté pour attaquer, eux si as une volonté, nous, bah, bien, toute bande, là, regarder sous l'écran, là, qui sont mounes, nous jouons. Tout ça, ouais, sous l'écran, net, c'est bandits. Sans, ouais, t'es une. Bon, regarde, un petit jeune, ouais, un petit jeune, ça casse dans son Monsieur le Je veux 17 balles, ouais, criminel, par un petit monde, lui, hein. On, on, jouait football, un pile. Alors, que, avec football, je t'ai faire nul. Je t'ai quand même intégrer la sélection haïtienne, et qu'à très loin. Sa depan de kapasite l. Aske l te kon jwe boule trebyen, wè. Ti jwen sa so wè ka kaste nan zorel. A msye wè l etat li, 17 bal. Wè krimine l, pa ou. Goun lot ti jwen ki sou ekran la. Ki nan gang evite eh, l om nan. An si yo toujou la. Msye se pitit on polisye bim liye. <laughs> papa l polisye, wè. Msye mte men menase pou l elimine papa. Aske l men li pren direksyon gang wè li. Ay ay ay. Voyons bien. un bien, oui. Ça lui dit qui ça Écoutez la société. Eh bien, après ça qui passe, vous fâchez, vous au des coup de balle, et vous planifiez pour vous mettre zone en tête en bas. Mais tout ça, vous avez besoin de faire, c'est prendre contrôle toute zone côté l'autre chef gagne qui les champ échappe zone côté Bobanel a dirigé il y a besoin prendre toute zone sa ou net. Et ça et c'est ça que fait yo on ta analyse sur question Bobanel pasteur Marco c'est soit pasteur Marco il prend un complot ou bien il piége ou bien il déconne parce que pasteur Marco vient en bas il ben, entouré avec soldats chemin méchant plus Bon banel. Sa di si nan men enkèt, nan bien komprenn sa k pasi ya. Ki kouz katastrof sa rive nan kanaran. Paske le paste mak ou rive an ba nan li la vwa, msye te entoure avèk solda chen mechon. Genè gwe kabye, se pa ken policye ou pan yin kom fos legal. Se solda chen mechon yo ye. Se pa ken policye ou pan yin kom fos legal. on joue la comprenne. Eh bien, ça veut dire que, qui s'est passé? Nego, a planifié, pour faire un poté bourré, sous chien méchant. Ça seulement me craint, Jean Dinois. Ces populations civiles-là, pour toujours être vigilantes. Parce que, pas oublié. Nous songer, guerre, ça a éclaté déjà. Et moi, pensais-toi, ça a été tombé, il la pire aide, elle menaçait pour le retourner but de broyer. Quoi, ah, mon chéri, encore? Per le brun. Per le brun. Ou kon yo te bet misyon de yo. Sa a di yo. Kwa da misyon. Bitbwaye. Damye. Bigarad. Chada. Santo. Etc. Tout zon sa yo. Nè yo bezwen pren kontrol tout. Nou pral gade sa ka pase pi devan. E mta souwete ke. Fos lodi yo. Yo amoti sa a. Aske moun nan plen nan paka pa banko. Moun yo paka kontinu ap kouri. Chak kote yo pase, yo pa anpe. Komo imagine, ou nan peyi, ou laka, ou nan peyi ou ye, e pou paka viv. Ekoute la sosyete. Gadi dilge se, kalwe mbe 39. Yo konen, yo makoute. Tene bien, oui. E la <laughs> sa, e la sa, Ça dit que la société gagne une stratégie à utiliser. Il faut que la police vigilant. Hier, il y un policier tombé. Monsieur, son jeune policier dans le Monsieur tombé. Il a éliminé jeune garçon. Selon ça, la police a rapporté. Il est dans 6h30 comme ça. Il y a BI2 dans le commissariat de Port-au-Prince qui a effectué un contrôle routine. Il y tout le temps des, oui, comme un policier à voir le gaspiller. Il y tout près faculté d'éthnologie qui trouvait entre Maglan-en-Bois, en bois et puis, oui, Saint-Honoré. Pendant qu'il y a fait le check de routine, non? Il a remarqué qu'il y a deux nègres qui sont sur une motocyclette qui paraît suspectes. Ça n'est pas fait? N'est pas évité routine, point de contrôle, policier à faire. Et puis, il a pied bien. Mais, monsieur, la police, nous toujours avons dit ça, mais... Bah, comprenne. Je ba, pense que les policiers ont besoin... Hein? Depuis, nous avons dit, non plus... Je vais yo, monsieur. son policier a mourir comme ça, Jean, monsieur mourir non? Jean, moi, je m'apprenne monsieur mourir logiquement, il ne va pas mourir comme ça, non? bon m'expliquer comment, comment la police a rapporté monsieur police Policier ça. Tendez la société. Pendant, que vous avez fait chaque routine, non? Il a remarqué deux nègres qui abordent une motocyclette qui paraît suspect. N'est-ce évité routine, non? Le policier a remarqué l'action suspect. Vous ont décidé pour y poursuivre, les ce qu'il pris une direction tour 2004, là. Il arrivés arrivé dans la zone rue Lamar. Près ancien pour vos là. Le nègre yo remarqué la polis deye yo, neg ki te chita deye moton dewi, misyo chita deye moton wa, mi kareman, misyo jwen tan, pou lou vek ou tsam sou polisye yo, neg yo antrene papa, e san wap dewi, paske m tap di sa 11 an mi maten, m di n presyon, eske polisye yo toujou kom si, paske m sonje lontan tan san tan, neg yo alan seyans de tir, neg yo toujou alen ap resikle, eske neg sa yo vreman, Bon, ba m ki te san pa prete la On e ki de yon motosiklet Poul jouen tan pou lera les amni Poul vide bal sou polisyon kap vin de yel Che, ah Ba yon apel Le polisyon riposte Aloske, le feke a teya Se zon negye ou toujou la A di, mem sou e de sou moto Gen ki nan zon nan teya Ta semblè ke polisye ou pat konnen si de gen lot individu a ome ki nan zon nan, nan paraj la, a te a. Ebyen, monsye sa ou tout te a te, ou vide bal sou polisye yo. Polisye tap kondyo apoul kaba proteje goup polisye yo. Monsye tante pou l'fon manev e maloureseman veyikul la, la l frape nan mi, e l tout konse nan mi an. Pandan veykul la kwense, gen policye Jean-Claude Hollens, msye seyon ajan 1, 31 yam promosyon PNH lan. Selon la polis, msye te ate. Pandan msye ale, lal fèman nev, se lan mba kompren. Koman pon policye yon machin kwense? Pon poli, policye leve, lal fèman nev, pou l dekwense machin nan, san pa gen kouvertu ki fèt pou proteje l. Mpa policye men gen bagaj, se bon sens yoye. Ouè nan kasa, pat gen kestyon al dekwen se machin du tout, yeah. se kontinue, pande nan apman de renfort, e bi kontinue, kontinue kanpe fe rezistans ak negyo, pande misyo al tante, pou la l'ECFM mouvment, pou l'tante dekwen se machin nan, ki pren an miyon, e se mouman sa, la sosyete, Na yo blese misye par bal malgré... si E malgre Tout sa ki fet Misye li pa gen tan viv E sa, sa pi grav nan istwa Yo fin bandi yo Asasine bolisye Na oui. yo jwen tan E pou montre nou na ki nivou nrive la Lom din Haiti dificil nou manse blag ma fe Lom wen din Haiti dificil Nou manse se, se blag Aksyon kwa manse sou neg Ki son motosikleton o bandi Gen nèk ki te nan paraj la ki tire sou bolisye yo Nèk ki tap kondyu masjin nan Li fon kout volan Masjin nan al frape nan mil kwense Polisye jen Claude Hollens al tante pou fon mouvman Pou dekwense masjin nan, yo vi de bal sou li Mpa kon kote lot polisye yo fe Nèk yo gen tan pou yo vin pran bolisye yo, pran kadaf bolisye yo Yo mouten belè avèl Eske nan biv Dime eske nan biv Kom si pou nèk yo telman lèz Malgre difikulte sa, nan e chanj de ti a kon policye, ak de policye. Yo tsuye policye ya, yo jwen tan pou yo vin leve kardavli, yo antre avel soubele. <tip> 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 e pou din sinabiv. Joun policye sa, ti nek ka poufey, se konsa misye gaspye. Me map ese, komprenn koman misye tombe la, mpa komprenn ni. Mpa komprenn koman misye, pou E pat solman misye ki de nan machin nan. Pou bandi yo jwen tan pou yo tire sou bolisye ya. Pou ni apoun di mke veyikil kwen se, la tan te de kwen se. Pou bandi yo jwen tan yo tire sou li, e yo pren kadaf la yo pati yavel, misye. E eh be van pe ya an fini, misye. Van pe ya.